Byenveni sou planèt Depo Plèzi an. Se Maestro Nelis, n ap pwofite salye chak fanatik Depo Plèzi. Nou di mèsi ak tout moun ki ap sipòte nou sou chanèl sa a. Rete branche paske gen plis toujou. Mèsi tout. Ou menm ki pa t ko abòne avèk chanèl Depo Plèzi a, pa bliye al fè sa kounya menm, peze ti klòch ou pou w pa rate youn nan sa ke n ap pataje yo, konsa w ap jwenn notifikasyon yo, ou kapab benefisye nan tout sa ki pral pataje sou Depo Plèzi. Pa bliye lè e tan de lapriyè avè w. David dit aux hommes qui se trouvaient près de lui, Que fera-t-on à celui qui tuera ce Philistin et qui ôtera l'opprobre de dessus Israël? Qui est donc ce Philistin, cet incirconcis, pour insulter l'armée du Dieu vivant? L'heure est à la prière. Senyè se fòs mwen lè m nan danje. Lè tout espwa sanble fini pou mwen. Mwen rele. La paix et la grâce de Jésus soient sur vous, dès maintenant et à jamais. Nou salye tout moun, tout kote, tout lang ki konekte avèk nou nan lè sa. Nou di Bondye mèsi pou ou, dèske ou kanpe nan pozisyon Bondye e pou rive jwenn lè ta lapriyè. Nou salye tout moun ki kwè nan Bondye, tout moun ki onore Kreyatè a. Alelouya. Lè frison dekourajman tranpe nan mwen. Amèn, amèn. Men sa Bondye vle fè wi, lè w pèdi kouraj. Bondye vle nan tan wi pou l akonpanye w. Li ba w lè ta lapriyè. Li vle pou ènmi an pa pote viktwa sou ou nan tan. Epi l ba w lè ta lapriyè. Nou salye chak moun, tout kote, dans les plaines, dans les collines, sur les montagnes, dans les vallées. Moun ki lakay yo, moun ki nan travay, moun ki nan lopital. Nou salye tout direktè, tout direktris k ap tande priyè sa. Nou salye tout moun k ap tande nou atravè yon stasyon de radyo, tout moun k ap tande nou sou yon gwoup WhatsApp. Nou salye tout moun k ap tande nou nan yon peyi etranje. Nou salye tout kretyen k ap tande nou la. Nou salye tout moun k ap tande nou ki poko aksepte Jezi. Okontrè, nou gen yon salitasyon espesyal pou ou. Nou kontan dèske w konekte avèk nou. Nou salye Bondye nan lavi w, dèske l kenbe w vivan malgre w poko aksepte Jezi. Men si nou gen yon bèl konsèy pou ou, n ap di w asire w ke Pou aksepte Jezi le pli to ke posib, paske lè a rive, lè a rive, lè a rive. E Jezi pral vin chache pitit kay la pou antre lakay. Latè pral twouble wi, tande. Prese. Nou salye tout moun ki te kite legliz, ki te kite legliz. M ap moun ki te legliz, ki te kite legliz. Ou tande? Moun ki te legliz, moun ki te konn al legliz, moun ki aksepte Jezi, manm legliz yo, men ki te kite legliz. Nou salye ou. N ap di w prese, prese, degaje w tounen lakay. Nou salye tout moun k ap tande w la k gen maji lakay yo, n ap di w prese retire, prese retire, ba Jezi antre. Gon sèvant k ap pale nan lè ta lapriyè, l di mari l t ap tande nan semèn Dieu est au contrôle la. Mari a tèlman ap tande mesaj la, mari a pa menm rele nou menm, li ranmase mezi maji l yo, l boule yo pou kò l, li jete yo tankou fatra. Ke Bondye beni w. Nou salye tout moun k ap sipòte levanjil. Nou salye tout moun k ap priye nan tan, tout moun k ap leve non Bondye nan tan. Sètensi ke nou salye tout moun k ap prepare pou jene avèk nou le 14. 14, se aprè demen, aprè demen se 14. Soti 6 è di maten pou rive e 6 è di maten pou rive midi nan è Dayiti. Lafrans la bòs, midi pou 6 è PM. Degaje n Lafrans. Si le 11 nou te pran l ak Lafrans nan lè pa yo, Lewòp, fwa sa yo k ap vin jwenn nou. Degaje w, konekte w nan lè pa nou an. Ou nan travay konekte, ou lakay konekte. Gade, fè kou w konnen. Fè tout sa k depann de ou pou konekte. Pou n al kot Bondye le 14. Poukisa? Pou n al di Bondye mèsi. Randevou sa le 14 ki ta pral fèt pou lemond. Yo di se pou reyinyon pou lemond antye. Ebyen reyinyon an ranvwaye. N ap mande Bondye pran kontwòl. N ap di Bondye mèsi pou reyinyon an k ranvwaye. Pa lè a sa. Menm si l ta ap vini men poko lè a sa. N ap mande Bondye pran kontwòl legliz la. Tout moun k anvi wè Jezi yo. Tout moun k anvi se Bondye k domine yo. Jezi te priye wi, que ton règne vienne. Se pa rèy nouvèl òd mondyal, que ton règne vienne. M pa konn kòman mesye rele pa yo a, men Jezi te di li menm que ton règne vienne. Jezi te di Bondye se li Bondye k pou renye. Mwen m kanpe wi mwen menm se Bondye m vle k renye. Èske w vle sa? Si w vle sa, mobilize w le 14 nan matine n ap jene. Youn di lòt. Se la m pral wè si w renmen Jezi. Si w renmen Jezi, pataje sa bay tout zanmi w yo. Si w renmen levanjil. Ak tout nou gen legliz la gen tout bagay sa yo. Jou yo kòmanse vin enpoze nou seri de bagay, e pa de moun non k ap fè fay nan lafwa. E pa de moun non k pral adore sa pou yo pa adore. Ebyen degaje w. E pa w k di w renmen Jezi, degaje w fè m wè sa. Si w pa pataje odyo sa w pa renmen Jezi w la. E sa e pa pou mwen non m pral jene. E pa pou pwoblèm mwen non. Nou pral jene pou n di Bondye mèsi paske li tann rèy li sou legliz toujou. Mèsi dèske gen desizyon k poko ka pran la a. Enhen, nou pral di Bondye mèsi pou sa. E n ap di Bondye kontinye kanpe. A e pou Bondye m pral jene. A, ou panse Bondye p ap reponn? A, a, w ap gentan konnen. Ou pral tande priyè jodi a, kòman Bondye leve yon nonm. Ou wè priyè sa? Ou wè jèn sa? Tout moun ki patisipe ladan l, gon benediksyon espesyal pou yo. Tout moun ki leve non Bondye, Bondye pa t janm kite yo atè. W ap tande koze. M pa di w si yon moun pa pataje l, l ap mouri non, men m di w byen, moun ki renmen Jezi yo ap pataje l. Si w pa renmen l, se yon siy ou pa renmen Jezi. Si w pa pataje l. Paske sa se nan enterè Bondye l ye. Depi l nan enterè Bondye, l tou nan enterè m avè w tou. Nou salye tout moun tou k ap abòne nan YouTube, nan Facebook, Onction TV 1 YouTube, Ebel Pierre LHEALP nan Facebook. Silvouplè, abòne nan Instagram, YouTube. Swiv nou, follow us. Si w swiv nou, finalite w se dans le ciel. Gen atis ou swiv w ap wont finalman. Gen moun ou swiv finalman w ap wont. M pa di tout moun non. Men gen moun ou swiv, finalite li ka mennen w nan lanfè. Men mwen m di nou ap swiv papa, n ap mennen w dwat dwat, n ap mennen w bab pou bab al jwenn kreyatè a. N ap mennen w al jwenn Bondye bab pou bab. Lè w ap swiv nou tanzantan, lapawòl, lapriyè, ladorasyon, benediksyon, delivrans. A wi ou ka follow nou. Yes, follow us. Swiv nou. Silvouplè, pa bliye, nou te bezwen 10.000 moun, nou jwenn 6 deja. Alelouya! Nou gen 2 jou k rete la pou nou jwenn 4.000 moun. Degaje w! Degaje w, abòne, mande zanmi w yo abòne sou chanèl nou an. Se 4 jou la pou n abòne paske nou vle gen dè milye, dè milye k ap swiv kwazad sa an dirèk. Youn di lòt kwazad. Kwazad la kote l ap fèt? Lakay ou. Nou pral fè sèvis pou nou preche levanjil, la puissance de Dieu. Nou pral lonje men nou sou ou. Kwazad. Ah wi. Nou pral evanjelize, nou pral demontre pwisans Bondye nan lavi w, lakay ou, nan lavi pitit ou, nan lavi mari w, nan lavi fanmi w, nan lavi patwon w, nan dosye travay ou, nan dosye nanm ou. Dyab la soti pou l fin avè w ak peche. W ap plede fè bagay, w ap kriye w pa dakò l, men w fè l kanmenm. Ah, nou pral demontre pwisans lan o non de Jezi. Èske w prè? Pou sela, nou salye tout moun k ap pataje e. L'heure est à la prière, tout moun k ap mande moun abòne e tout moun k ap ede nou osi. Ou wè nou sot fè jèn, nou te di sa deja, nou pa fè bay moun ranmase lajan nou menm. Sèlman nou bezwen mwayen pou nou fonksyone. Ede nou, ou menm k ap ede nou. Pa bliye nou gen jèn ankò. Anpil depans fèt pou travay sa yo rive fèt. Ey, ke Bondye beni w. Gen bagay m pa ka pale. Men nou di Bondye mèsi pou chak moun ki panse ak travay sa. Chak moun ki panse avèk l'heure est à la prière. Nou bezwen materyèl e sesi, nou bezwen kantite materyèl. Afè lè w ekri nan l'heure est à la prière, se apre 2 jou, 3 jou y ap ba w repons lan, li pa bèl, li pa bon. Bon, e se mouri w ap mouri. Alòske gade yè la, yon moun ki rele la, finalman l jwenn nou. Li gen yon demon sou li. Pandan l ap tande l'heure est à la prière le 28 la, pa bliye non priyè daso. Gen yon priyè pou pa bliye nan l'heure est à la prière, rele priyè daso. Priyè daso, se yon priyè kote nou bare dyab la anwo anba. Gade, yè gon dam, yon dam Ayiti k ap tande l epi li rele nou. Malgre m fatige, m kouche, m gen yon dòmi nan je m nan, ak tout dòmi an, m chase demon nan telefòn nan. Frape men pou Lesenyè ankò studio. Frape men, frape men. A, frape men non, frape men. Frape men, frape men pou Letènèl. Li fè l vre. Ebyen, n ap mande w, dispoze kè w. Dispoze kè w. Dispoze w. Dispoze w pou n demontre pwisans lan. Ke Bondye beni w. Nou renmen w anpil. Pran Bib ou avè n. Nou p ap rete twòp. Nou pa nan pale anpil. Ann ale. 1 Samyèl, chapit 17, 17, vèsè 26. Alelouya. 1 Samyèl, chapit 17, vèsè 26. Ann gade kisa sèvitè a di nou. David dit aux hommes qui se trouvaient près de lui, Que fera-t-on à celui qui tuera ce Philistin et qui ôtera l'opprobre de dessus Israël? Qui est donc ce Philistin, cet incirconcis, pour insulter l'armée du Dieu vivant? Kilès li ye? Sa se pawòl David. David, yon bon jou ki ale pote manje bay frè l ki nan lagè. E tit priyè a di, L'élévation par l'amour. L'élévation dans l'amour. Tout moun ki renmen Bondye, Bondye ap leve w. E tit priyè a sa, tande. M ba ou, m ba ou, m ba w li nan yon mo senp, nan yon parafraz senp. Men tande, l'élévation dans l'amour. Gade jan David wè l. David se manje l pote bay frè l yo. David pa t sòlda non, li pa t al nan lagè non. Men lè l rive lòt bò a, l wè gen yon nonm k ap pase pèp Bondye a nan betiz. Konbyen jou moun yo la, yo pa janm ka fè anyen avèk dosye Golyat la? Woy, pèp Letènèl la wi, pèp Izrayèl wi. Epi David bat bagay la ba l pwoblèm. David pale, David pale. David di moun ki bò kote l yo, Kilès ensikonsi sa a? Kilès nonm sa a k ap ensilte lame Letènèl la? Kilès? Kilès misye sa a? Li di, N ap retire opwob la, men ki sa y ap fè pou li? Li di, Moun sa a ap ensilte lame de Letènèl. Kilès misye ye? Kilès k ap ensilte lame di Dye vivan? Kilès li ye? David pa dakò sa. David pa kontan. E se nan chapit 17 la ki eksprime, ki eksplike viktwa David sou Golyat. E se nan tèks sa wi. David, e pa yon rèv li te fè. David pa t tande yon vwa ki di l. Li pa t tande yon pwofetès ki di l. David sèlman rive laba a, li wè jan nèg la ap kale kò l. Pèp Izrayèl la pa janm ka gon batay paske pa gon moun ki ka al anfas Golyat. Menm Sayil lewa pa ka ale. A, David di, ki ensikonsi sa k ap vin ensilte lame de Letènèl, lame di Dye vivan an? David pa dakò moun ensilte Bondye. Èske w dakò sa k ap pase sou latè yo? Ou dakò yo ou menm? Ou pa di anyen. Bon, men nou di n ap jene, ou pa di anyen. Le 11 me nou jene, èske w te jene? Kisa w di? Kisa w fè? Se non Bondye n ap leve. Kòmsi ret la, ou p ap montre reyèlman w renmen Bondye? Kisa w fè? Kisa w fè? M konprann lè w gen pwoblèm ou rele, ou mande priyè, men kisa w fè? Èske w renmen Bondye a vre? Yon Bondye k fè m kite tout aktivite m, m gen madanm, m gen pitit, m pa gade vi mwen, m depoze l pou m kapab sèvi Bondye atravè lavi w. Pa bliye lè w rele yo, se vre se pou Bondye m ap travay, men se ou k rele. Men ou menm kisa w fè pou ede yon moun? Kisa w fè pou Bondye? Kisa w fè pou legliz? Kisa w fè? Hein, kisa w fè pou yon sèvitè Bondye? Hein, dyab ap menase, malfèktè soti pou gaspiye. Kisa w di? Ou pa fè sa pa ba w pwoblèm, y ap pale non Bondye mal. David nève. David, David pa kontan. David di nou p ap gade sa konsa. E si w gade pi devan, David di j'irai et je lui combattre au nom de Jésus. David di li pral konbat misye wi. David di li pral konbat misye. David di li pral met do misye atè. Alelouya. David di li pap gade sa konsa. David di li pap gade sa konsa. E ou menm kisa w di? Kisa w fè? Hein? E mes frères et sœurs, David te nan raje l soti wi. Se mouton li te konn bay bèt, li te konn bay manje wi, se bèt li te konn nouri wi. Hein? Se bèt li te konn nouri. Se bèt li te konn nouri. David pa t nan afè wa non, se vre David resevwa onksyon, men li te tounen nan raje a wi malgre resevwa onksyon an. E si w ta gade nan vèsè k pi ba yo, frè David yo di l, se ògeye nan vèsè 28. Eliyab pa kontan non, gran frè David la. Li di David konsa, li di David, e Pourquoi es-tu descendu et qu'as-tu laissé ce peu de brebis dans le désert? Je connais ton orgueil et la malice de ton cœur. C'est pour voir la bataille que tu es descendu. Li tou, li joure ti frè a. Li di ti frè a sa w vin fè la a? Pa pran presyon tande. Pa pran presyon. Si w se yon David pa pran presyon. Menm jan mwen m pa pran presyon, ou pa gen dwa pran presyon. Si Jezi te konn pran presyon pou l pa t kanpe pou nou lè konsa nou mouri nou menm. Depi w renmen Bondye, l ap retire w nan raje a. Lanmou Bondye pou David, lanmou David pou Bondye. Anpil fwa nou pale de lanmou Bondye pou nou paske l bay Jezi, men lanmou pou Jezi sa l fè? Lanmou m pou Jezi t fè, m dakò. Nou fè tout timoun Jezi mande yo, tout timoun li te vle yo, nou fè yo. E non sèlman sa tou, nou dispoze nou pou n sèvi ou menm. M pa menm konnen w. Chak moun ki rele m mwen kontan pou lè m resevwa apèl yo. Se yon benediksyon, paske m santi travay la rive jwenn ou. Valè moun ki restore, valè moun k ap temwaye, moun pa konnen ditou non. Se lè moun yo ap temwaye. Gen moun ki voye priyè ba yon lòt, lòt la temwaye, voye ba li. Se konsa m moutre Bondye m renmen l. David pa di l renmen Bondye non, David rive la l di sa pa ka ret konsa. David di mwen prale, m pral met do l atè. E wa gade pou wè vrèman, David ale e li met do misye atè wi, li met do Golyat atè. E depi lè sa, moun yo rele anmwey, yo di woy. E Sayil touye 1000, David touye 10 000. Lè David fin touye Golyat, Sayil, wa a rele, li di, Kilès misye ye? Pitit kilès misye ye? Ki ras li ye? Li di, Woy, pou misye tou rete avèk mwen. Di paran l li p ap tounen nan raje ankò. Alelouya, beni swa Letènèl. Bon, paran l, di paran l li p ap tounen nan raje ankò. Di paran l l ap tou rete avèk mwen la. Gade, misye pa pral fè wout vye travay sa ankò, nan sere ankò. Nèg la, n ap tou kenbe l la. David pral abite nan palè wayal. Men David pran wout pou al. Se vre l te gen onksyon. Men, David te dwe konbat Golyat pou l te gen yon popilarite pou tout moun te ka fè l konfyans kòm yon nèg ki ka wa. E se la a yo pral konn kilès David ye. Kisa w fè pou Bondye pou yo konn kilès ou ye? Non m ap site atravè lemond. Men pa bliye se frè Michel Eloi wi ki te di m nan gwoup Suivons Jésus fè priyè midi pou moun. E sa l te di m wi. Se pa yon ofrann non l te di m fè. E priyè midi l te di m fè. M pa t refize, m pa t kalkile kisa pdg ap fè pou mwen. Si m bay tan, kisa ap fè pou mwen? No! M te gentan yon gran predikatè k ap mache nan de peyi an peyi. Epi men sèvitè a pral mande m pou m fè priyè. Se te, jodi a gen predikatè k ap wè se desann ou desann li wi. Si w ta di l al fè priyè nan ti gwoup WhatsApp. Gwoup sa a, m pa kwè alepòk li te ka menm gen 50 moun ladan l non. Hein, jodi a gwoup la gen anpil moun. Nou salye tout manm Suivons Jésus yo. Men gade pou wè non. M salye frè Prisyen osi. Men gade pou wè alepòk non. M dakò l wi. M dakò l. Enben, jodi a, men non n ap site sou latè. E ou menm? Èske w te montre Bondye w renmen l deja? Tout moun ki renmen Bondye, Bondye pa kite yo non, tande. Deja, anlèvman legliz gen pou fèt. Jezi ap vin chèche tout moun ki renmen l. Anlèvman, se tout moun ki renmen Jezi. Se tout moun ki anvi wè Jezi. Tout moun ki anvi fè Bondye byen, ki anvi adore l, ki anvi pwostène devan l. Gloire à Jésus, amen. Ki anvi bese devan l, ki anvi adore l pou sa l fè. K anvi onore Bondye pou grandè li, k anvi adore Bondye pou mèvèy li yo nan lavi nou. Hein, se moun sa yo ki gen pou wè Bondye wi. Èske ou renmen Bondye? Si w renmen Bondye gen sitiyasyon ladan l w ap delivre wi frè m. Gen bagay ou ladan l se ou ap wè w delivre. Ann al kot Bondye non. Nan lè sa ou menm ki renmen Bondye ann ale non. Ann ale, prepare kè w pou le 14 dans la matinée. Prepare kè w pou 4 jou kwazad sa. Pou Bondye kanpe avè nou pou se yon reyisit terib. Ann al kot Bondye. Seyè, n apwoche kote w nan lè sa. Pou chak moun ki ap tande nou la, nou di w mèsi, nou adore w, nou bese byen ba. Kòm souvan, nou toujou fè l, nou sou jenou nou. Nou sou jenou nou. Seyè, nou ba w glwa, louwanj, onè ke sèl ou merite. Mèsi pou prezans ou, pwisans ou, otorite w. Mèsi pou sa w fè. Mèsi pou moun yo ou beni, moun ki t ap jene yo. Mèsi dèske ou kanpe avèk yo. Mèsi Bondye dèske maladi kowona ap pase min ap rete. Mèsi Jezi. Ou renmen nou, Pè Sen, nou renmen w tou. Mèsi pou padon pou peche nou yo. Seyè, nou mande w padon pou chak moun k ap tande nou la. Leve men w mande Bondye padon non. Nou mande w padon pou chak moun k ap tande nou la. Chak moun ki di yon bagay li pa t dwe di. Chak moun ki fè yon bagay li pa t dwe fè. Chak moun ki antre nan yon koze li pa t dwe antre, nou mande w padon, nou mande w gras. Pè Sen, nou mande w Pè Sen rive jwenn yo. Pè Sen, nou mande ke lanmou w kouvri yo, ke gras avèk glwa w manifeste nan lavi yo, e nou va sèvi w, nou va adore w, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Amèn! Amèn! Si w amèn, amèn. Mèsi Seyè pou chak moun k ap tann retou Jezi Kri, chak moun k anvi wè Jezi, chak moun ki renmen Bondye, k ap travay pou Bondye. Mèsi Bondye pou chak moun, Seyè, ki renmen Bondye, k ap leve non Bondye nan tan. Seyè, m mande pou tout pastè yo, moutre yo renmen Jezi, pou tout apot yo, moutre yo renmen Jezi, tout pwofèt yo, moutre yo renmen Jezi, tout, Seyè, evanjelis yo, tout doktè yo, pou yo moutre yo renmen Jezi. Kote moun ki di yo renmen Jezi yo, Seyè, lè y ap site non Bondye mal, kisa yo di, kisa yo fè, lè y ap gaspiye non Bondye, lè yo pa konprann Bondye, kisa yo di, kisa yo fè? Seyè, nan lè sa a, lè yo ta l ap priye ajenou, lè yo ta l ap priye ajenou, pa devan dyab, pa devan pwoblèm, men devan Bondye, men devan Bondye. Nou ajenou pou n di w mèsi pou reyinyon sa a ke w ranvwaye. Mèsi Bondye. Kontinye kanpe pou legliz la, kontinye kanpe pou kretyen yo, kontinye kanpe pou moun ki kwè nan ou yo. Seyè, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, montre grandè w, montre pwisans ou, montre pouvwa w, montre se ou, se pa nou, e nou p ap manke ba w glwa. O non de Jezi, nou renmen w Seyè, nan lè sa a, chak moun Bondye ki te poze yon aksyon ki montre l renmen w, beni yo, chak moun ki te poze yon aksyon ki montre l apresye w, beni yo, chak moun ki te poze yon aksyon ki montre se ou l bay priyorite, beni yo, beni yo. Gen moun ki tèlman renmen w, li sakrifye sa l gen pou l ede lè sa lapriyè, beni yo, Seyè Bondye. Gen moun Bondye ki te mele l avèk zafè Bondye a. Gen moun la legliz li wè chèz li chita, li wè po flè, li wè mikwo, men l pa konn kòman yo fè la. Men gen moun Seyè se li k bay tèt li misyon pou l kanpe pou ou. Seyè sèvitè w te anseye m lamou pou Dye. Evanjelis Telor te anseye m lamou de Dye. M sonje yon lè li t ap di l konn al legliz, li gade l wè manke flè, li fè po flè, li pot vini, li konn fè mèb pote legliz yo. Seyè, n ap mande w Pè Sen pou jenerasyon sa a renmen w, pou jenerasyon sa a renmen w. Se sa k fè mwen menm, m te konsakre tout vi m pou m sèvi Bondye a. Se sa k fè m te bay lavi m, m pa regrèt. E Bondye, m ap mande w Pè Sen, o non de Jezi, beni chak moun ki tande priyè sa a, k ap pataje l pou ensite moun lapriyè, chache enterè legliz, chache enterè Bondye, kanpe pou Bondye nan tan an. Menm jan David te kanpe, ou tou retire l nan raje a. David pral dezòmè pran pozisyon nan palè wayal. Dezòmè, David admis à la table du roi, Jésus. Li admis à la table du roi. Li admis au conseil de la famille royale. Paske l te renmen Bondye, paske l pa t dakò jan Golyat t ap maltrete non Bondye. Li trete Golyat ensikonsi. Ensikonsi vle di payen wouj, malveyan, malelve, moun ki pa pwòp, moun ki enpi. Wi, Seyè, li te kanpe pou ou. Ede nou, Bondye, nou menm, pou n kanpe pou ou nan tan nou an. Seyè, n ap mande w, kanpe, nou va ba w glwa, nou va selebre w pou depi kounye a pou tout tan gen tan. O non de Jezi. Mèsi, Seyè. Ou renmen nou, nou renmen w. N ap leve w, ou menm degaje w, pran chay yo pou nou, pran maladi yo pou nou, pran pwoblèm yo pou nou, pran tray yo pou nou. Chak moun ki moutre l renmen w, moutre l ou renmen l. Menm jan sèvitè a te moutre l renmen w, li sakrifye kòb pou l te al lopital ak madanm ni. Li sakrifye kòb pou l te al lopital ak madanm ni. Li voye l nan lè ta lapriyè. E ou menm kisa w fè? Nan lè l al lopital la, doktè jwenn li gentan ansent. Alòske se kòb pou l t al wè doktè, l marye plizyè ane l pa gen pitit. Ebyen yo fè pitit la pa rekonesans, yo bay pitit la pote non m wi. Pitit la rele Rebeka Bèl, bèl la se pou mwen. Lè moun yo di m sa m fè yon kri devan Letènèl, kilès mwen ye pou Bondye ap itilize m konsa pou beni pèp li. E yo site non m, e m mande Bondye ke benediksyon l kouvri pitit sa kote l ye o non de Jezi. Mèsi dèske w reponn priyè nou. N ap moutre w nou renmen w, ou menm wa degaje w avè nou. O non de Jezi, amèn. Ke Bondye beni w e pataje priyè sa avèk tout moun ki sou kontak ou. Telefòn nou se plis 509 37 50 47 70. Lòt se plis 509 37 53 37 66. Ankò plis 509 37 12 29 83. Sou YouTube nou se Onksyon TV 1. Sou Facebook, nou se Ebel Pierre, LHEALP. E sou Twitter, Instagram, Apot Ebel Pierre. Ke Bondye beni w, pataje avèk tout zanmi w, voye temwayaj pou nou. Que Dieu vous bénisse, bye bye à la prochaine. L'heure est à la prière. Il est temps de chercher la face de Dieu. C'est aussi une consolation pour le monde. Bye. Somi J, Amour Bondye. Lanmou Bondye pi gran pase tout sa lang moun ak zanj kab di, l ale pi lwen pase zye.